Maten se fèt lan. Toupatou. Jodi a se 14 fevriye li ye tonton. Nèg ki pa gen mennaj pap byen pase. Chokola sa la m pral prepare la m bay gengenn nan la. Malerezman e mizè map bay li pa gen pa gen pa manje depi avan yè menn. Manmzèl gon stil lap fè avèm nou renmen byen lontan menn. Depi m bay chokola sa m paka pa manje. Si nèg yo te ka vini la pou yo te ka edem kachte de kachte a kap banm pwoblèm la paske fòm kachte l on jan menn pou m parèt prezantab. Si nèg yo te ka vin la, gen chans nèg yo pa vini. Pa vini, nèg yo pa konn pase lè sa pou yo pa vin. Yo ka pa menm konn sa chokola, bon m sere chokola. Nèg yo lè nèg yo vini, m a mande yo sèvis pou ede m ranje. Kot nèg yo ap soti mesye? Oh, Don. Gen la menm. Ak gen la blòd. M fwa yo Don. Fevriye pa gon lòt ankò non ankò. Radòt. Bondye nou pat gen mennaj. Ala bagay lè nèg gen Ki koulè mayon nou sou mwen? Mayo wouj. Mwen l make Nike. Pa konsa? Kisa? Ki koulè wèk la mwen? Wouj. Ou wè nou 14 li ye monchè. Nou pat pase, nou pat pase kin sa rele kin degedeng nan. Nou pat pase l non frè m. Atoulèka mesye. Ann kite lapriyè ann pran kantik. Edem m bezwen nou pou n edem anbwate yon chokola la m al bay mennaj. Ala. Pou mennaj la. Mwen avè nou lib papa. Bondye, depi bon sa pral rive m pa m fè fòm mwen. Poze sa, poze sa, poze sa. 2 sot pa fè nan fevriye, 2 mwa m vire a ui. Mwen menm tou blòd. Mesye, edem, edem pran kam mesye. Enben kot chokola menm. Ki kam pral pran pou w la? Edem anbwate sa mesye, m gon chokola la m al bay menm. Fi a menm, si tèlman fè m pase mizè pou m pran mesye, depi m bay chokola sa menm. Wi, e ti zè yo ye. Chokola m la mesye, lè tou prepare. Men mesye, n ap ede m byen. Sa n ap fè la mesye? Yo! Gade sa mesye. Sa sa ye la? Chokola. Wè sa dekri? Men. Men. Sa bagay moun konn wè manman m konn achte pou l fè te a. Se chokola l ye mesye. Men, e ti bebe m konn wè yo bay bagay sa nan lèt. Bon, antouka, m pa ka di w anyen. Paske mwen m pa se m pa maladi sa m pa pase m pa konnen. Kouman m ta fè mesye? Ede m non, ede m. Enben, w ap met chokola nan sa. Non, m pa ta vle pou. Li p ap parèt. W ap mete l nan sa. Nan sa. M gen teypi tou mesye, m gen teypi. Ou gen ou gen tep. W ap mete l nan sa epi w ap kachte l. Si nou pa t si nou pa t vin la mesye. Non monchè, bon e jèn jan w ye monchè, nou pa jèn jan, nou ka ede w. Nou pa jèn jan se vre men nou ka fè yon aksyon. Sou ki fanm nan renmen w? Monchè, depi w di fanm nan renmen w, e fò fanm nan fò fanm nan jere w. Byen ede m mesye. Depi w pot chokola sa, tepe l, tepe l, tepe l. Si m te si m te nan. Chokola pa bon, genlè menm tep la pa bon. Chokola pa bon mesye. Pa bon, orijinal monchè. Bagay sa m pa ka pa bon mesye. Byen tepe l, byen tepe l. M pa ka di w anyen, si m te nan plas ou e pa konsa m t ap jere l non mwen. Ou p ap make anyen sou li menm. Non, fanm nan, fanm nan. Si w te nan plas li, bon nou pa nan plas li. Bay eklere nèt m ap fè la wa ba. Lè ka papa, ou fè pwen sou nou. Ki joli kado! Bon nou pa gen. Ou fè pwen sou nou wi. Ban m rele manmzèl gad. Rele fanm nan non. Kounya la, monchè, aprè midi a la, monchè. Byen pase monchè. Ou pral byen pase la wi. Sèlman lonmen nonm. Ah renmen wè fanm sa ki pral pran kado sa nan men misye. Bèl moun monchè, talè m pral montre w li monchè. Ou panse fouke tèt ou nan telefòn nan, e pa nonm ou ankò. Fòk m wè fanm nan mwen. Li gen dash wi, li gen dash. Waw, fanm nan. Bon mwen se li sanble. Fanm nan move wi blòd. Oh, chokola sanble l monchè. Yo sanble, yo sanble mesye. Fanm nan move. Chokola yo sanble. Hey, ki pa fè fanm sa blòd? Yo, kite m rele. Wi, alo. Alo? Wi, alo. Ki bò w ye la? Ou lakay ou oubyen ki bò w ye? An nan wout mwen ye la wi. An di m non, chokola ou kite pou mwen? M pa kite konnen cheri. Chokola. An, ben ki bò w ye la pou m al pran l? Nan baz mwen ye. Mache kote m ap pote l pou ou. An, ok. Kote nou konn jwenn nan? li a nan baz mwen, l ap pwoblèm pou ou. Ah, ebyen ok, ebyen m ap tann ou. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. E nou nan kana, chokola m pral bay. Enben pot chokola ale non papa. Poze nou la. M byen aranje m, nou wè m byen mesye. Ebyen, oh, se bon vwayaj. Bon vwayaj bòy. Byen nèt wi. Ebyen, chokola. Kilè n ap wè la ami? Non, m ap vin kounya monchè. Oh oh. Se chokola m ap vin bay devan kay nou mesye. Chokola m pral bay. M pa gen mennaj, m pa ka bay chokola. E nou t nan tenten, e nou t pi jènjan tou. Se ta nèg la mesye ki prale ki pral bay kado. Mayo sa e byen cho men. Se kote l soti nan mòn li soti? Fanm nan pran sa nan men misye. Fanm sa m wè a. Tenten. M ta wè fanm sa, m ta wè fanm sa pran bagay sa nan men misye. Apre sa, apre sa, jan misye ap fè dyòlè. Fanm nan ka pase misye nan tenten tou wi. Nan tenten l ap pase nan tenten l ap. Mèsi. Mèsi pou kado a. Ya, n ap wè. Yo! M pase baz. Pase. Bon, anpil respè wi blood. Epi wè m chita mesye, manzè si tèlman byen resevwa kado a. W ap pase bay machin ou kounya. Kounya w ap tchuip sou nou. M ap tann kilè pou manzèl pote bay mwen non papa. Ay ay. Aswè w pral byen pase. M pa ka tann pou m rive lakay pou m kòmanse gade chokola jodi an la non. Ale, m tou chire sa nèt. Bay chokola jodi an la, m ap, m gon ti dam m zanmi avè l, m pral Oh! Kisa sa ye la? Ki modèl ke. Oh! E pa yon sobrino l ban mwen. Sa vle di, bon, m pral voye l sou li. Ban m foure l ladan. Ki modèl chokola sa yo? Antouka, mesye, depi li m pa di pou kado a non, mesye, sa k fè m kòmsi santi kò. Kado a bon, monchè. Monchè, kado a bon. Sa pa fanm non. Sa pa fanm non k ap vin ak yon baton la, papa. Ban m pran kòm papa. Ban m ale, moun sa pa vole sou mwen. Ou mèt rete, papa. Mesye, tann mwen non, mesye. Kouri, ou gen rezon kouri apre, tande. E nan figi w m ta wè l voye. Mwen m pa bezwen l, nenpòt lè m ap wè l kanmenm, m ap voye l nan figi l kanmenm. Franchement.